vini, tou vini. M ap chache w la depi yè m pa wè w, bòs mwen. Jèn gason, travay la anpil. Ah, pa gen anyen k anpil, bòs mwen. Pa gen anyen k anpil. M sot anlè nan mòn nan la. Tout bagay fèt. Ok, ok, ok. Men. Sa k fèt la konsa? M jere tout bagay. Tout sa w te ban m yo, m jere tout. Men, sèl bagay, mwen chanje mouchwa. Poukisa? Oh. M achte mouchwa m ak kòb mwen, w chanje mouchwa. Kijan w fè chanje mouchwa sou mwen? Sa m pral ba ou a li pi fò, li pwisan. Kòman li pi fò? Bon, e sa w te mande m nan e li m te ba ou wi, bòs mwen. Non, tande. Wè sa m pral ba w la, tout 21 yo anndan l. Sa vle di, wè la de ou parèt ende. Pa gen pil pale anpil. Pou nenpòt fanm. Non, lè m di w pou nenpòt fi a, sa vle di si nenpòt fi pran fanm sa la, fanm te fè derespektan la. Wi. E flop kop li pou. Depi w parèt se ba w. Mwen raje, kèlkeswa kote m bare l la la, m ap kraze l wi mwen. Wè la, se ou menm ki pou di non. Oh, oh. Sa di tou lè jou an ka frape tou lè jou. Wi, se ou menm ki pou di non. Ok. Men sa m t ap chache menm. M pa kwè m ta fin depanse tout kòb sa pou m pa ta jwenn rezilta. Monchè, wè. Ebyen, ban mwen non pou m ale. Kote m ka jwenn fanm nan? Kote m ap jwenn fanm nan? Wè, depi m fin ba ou l, kote w ye, kote w ye, w ap wè fanm nan. Kote w ye. Kote m ye fanm nan ap chache m wi. Wè, depi m fin ba ou l, pase l nan men w. Gad on pedeng pedeng, gad on pedeng pedeng. Kote w ye, mwen apre Dye. Fanm ki te pran m pou li mare m nan, m bezwen. Tande byen. E pa nenpòt fi non. Wè, sa m di se sa, sa m fè m fini. Ebyen, sa w m te ba ou. E sa w m te ba ou wi. Wè. Wè la, m ba w tout. Senpleman, pridan. Sa se li. Kòman pou m sèvi avè l la menm? Wè la pran l. Siye men w. Wè la depi mèt ya. Fanm nan gentan nan wout wi. Nan wout ki bò? Ale. Kisa pou m pa fè avè l? Wè sa, pa al. Tonnè boule m wi. Pa al nan twalèt avè l. Oh, si pou ou kenbe m, m bliye l nan pòch mwen. Mete l sou yon fèy bwa, al fè sa. Sèl sa sèlman, sa ou ka fè tout sa w vle. Ou kwè, ou kwè l bon vre? Fanm nan nan wout m di w. Ou kwè sa bon? Senpleman pridan m di w wi. Lè m wè pil ti bagay sa yo ladann nan la. Wè. Manti wi ban m wè. Jenn gason! Wè, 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 wè. Granm maten sa la, granm maten sa wi, li kòmanse fè dezòd. Granm maten sa. Zafè l, m ale. Sa m voye w, m voye w. M pa di w al fè tout sa, ok. Pridan. Mezanmi, konsa Kiki ap pase la, li pa ka rele m, menm si nou te gen yon ti diskisyon, e m byen bezwen misye. Kèt mesye! Gad jan ti manzè anfòm. Epi m pase sou li m pa menm rele non l. Samiana! Samiana! Wi. Bonswa. Bonswa. An pasan, ou va eskize m paske m deranje w sou wout ou. Epi tou ou va eskize m paske m pase sou w m pa salye w. Waw, etonan sa. E wè m vrèman eksite. M te di m pa t ap salye w men lè m byen gade, ou vrèman anfòm. M te jis vle felisite w pou sa. Kounye la ou wè m anfòm la? A Samy, ou wè, si de je m pa t bon, m pa t ap menm rele w la menm. Vrèman? Ou konnen mwen menm Keke, mwen se yon nèg ki trè awogan. E m sot frape ansanm avèk ti patnè y ap bay pou Maxi a la, pou yon dosye kidnapin ki fèt òtrejou. Misye ap di m manti. Kidonk mwen menm Keke m ap bay manti. Se pou rezon sa a ou ka twouve kòmsi m eksite anpil men an nou poze sou sa. Non, ou vrèman fè m sezi. Paske lòtrejou, genlè ou te sou lòtrejou? Ou te sou? Samy, sensèman, m vrèman dezole pou sa k te pase a. Ou va konprann mwen, eseye konprann mwen please. Ok, an nou pale de kidnapin nan. Lòtrejou, pandan m t ap pase bò ri Salèm, m wè de patnè ki te nan yon ti moto. Yo rele m, yo t ap kotize pou m. Oh! Samy, se bò la menm kidnapin nan fèt wi. Vrèman? Wi, nan yon ti moto 3 wou wi. E nèg yo te byen fre, menm si yo te bouche je, yo te byen fre, byen bagay. Oh, men èske ou pa te wè rès ak kisa yo te sanble menm menm menm? Ah wi. Paske mwen menm m anvi konnen nèg sa yo, paske ou wè mwen menm, ou wè lòm klasik, fò m ta vanje misye. Oh. Wè, wè sa malfektè a fè? Manje l bezwen manje m. A pa fè m, a pa fè m tonbe yon lòt kote. M ap pot radòt misye a ba li. M ap pot radòt, sa pou l ban mwen an, l pa ban mwen l. Kounya la, bon si m te tonbe nan yon tou dyab la, kounya m pa t ap tou pèdi? Èske w wè radòt li a li pran li ban mwen? Men, e pa tonton Nwèl mwen la? A pa e nounous, ki bagay sa k reprezante la a? E li l pran li ban mwen. Bon, m ap fout mare l. M ap mare l pou m al remèt li. Kounya la a, li fè m disparèt kareman. On laj sot sou tèt mwen, wi. Donk sa se yo di w lè yon moun disparèt, gen laj ki sot sou tèt ou. Se yon mouchwa, yon mouchwa pyèj li ye. M ap kenbe l a men goch, m ap kenbe l. Pase malfektè sa, m pral lakay li dwat. Lè m rive lakay li, sa m ap di l, m ap di l kaka pou l pa chape. Pase e menm manje l bezwen manje m wi. Pou mwen li avèk fi a, e menm bagay yo ye. Pase lè m ap pale a fi a, l ap vin pran e menm m pral lakay li, m pral di l kaka pou l pa chape. Ou vrèman bèl, Samy. Anfen, m ap di, èske m pa t wè nan zye m, tout lè m te konn ap minimize w yo, m ap di w ap mal abiye. Samy, ou se yon bèl fanm. Non. Franchman, ou fè m sezi. Ou se yon bèl fi, Samy. Jan m di w la, ou vrèman nan sans mwen. Nan sans ou? Sa etonan sa. Franchman, franchman Keke, gen lè ou sou. Ou sou. Ou ka toujou twouve sa etonan. Men mwen menm Keke, depi w wè m di yon bagay, konnen mwen sètifye l. Mwen konfime l e m vle reyalize l. W ap fè m ri, w ap fè m ri. Ou menm se sèl djòl ou ou gen. Sou Samy, Samy, Samy. Samy, silvouplè pa fè m pale anpil. Ou wè m te deja eksite, pa fè m eksite sou ou. M vle pran yon randevou ansanm avè w, petèt nou ka pi byen pale de sa m vle pale ansanm avè w la. Sèlman, m te gen yon randevou a 5 è, m ap rate l pou m ka rankontre w. Ok Samy, m vrèman apresye jès la. Sensèman, ou p ap rate sa. E m felisite w tou malgre m pa t salye w, ou pran letan pou pale ansanm avè m. Ebyen Samy, a pli ta. Ok, pa gen pwoblèm. Sa byen doudou. Ok mon amour, ou renmen sa choupi? Wi mwen renmen l wi. Anben dakò. Ou pa vle barèt, bèl ti barèt, bagay Ayiti. M ka ofri tout sa ki m ka ofri tout sa w vle. Ann ale, ann ale. Ou pa vle bèl ti goumèt cheri? M ap gade anndan mwen. Anben dakò. Vin gade ake manman. Monchè ou konnen pafwa gen kèk bagay ou rantre tèt ou ladann men gen kèk kote wè i rantre men gen de aksyon wap poze men. Ou pa avan, enfliyans zanmi gen dwa fè w fè l. Ou konprann? Menm lè se pa ou ki ta vle menn. Men yo, sa bon w regrè menn, epi sa bon w tristès ki pap janm fini brother. E nan ki sans ou vle bagay la menn? Fè m konprann. Yo, Pa twòp ensiste, paske w byen konprann, ou byen konnen de kisa m ap pale. M pa panse m ka konnen, m ka konprann paske ou te aksepte. Yo, ou ka imajine w, brother. Ou sonje patnè nou te anlve a, man? Ya. Monchè, ou sonje lè w te fin kite m anndan an, avan w te deplase ansanm avè l la? Ou ka imajine w, man. Ou ka imajine w, mete w nan plas mwen. Mete w nan plas mwen, man. Ou ka imajine w ke se kounye a pandan m al gade anndan an, man, ou ka imajine w se big patnè m, man. Kòman? Anlve, man. Shit. Big patnè m, brother. Big patnè w? Ya, zanmi m. Mèd. Bon alye m, man. Shit. Sa fè m mal, brother. Shit. Gen de bagay w ap. M pa ka fè anyen pou w la ankò non, man. Ou p ap ka fè anyen pou mwen, man. Gade jan l ye. Men m p ap ba w manti, brother. Men fi an zanmi m. Shit. Yo, tout lè m te di w. Yo, konn sa k pi dwòl lan? Ou wè tout lè m t ap di w, m gen sal, m gen stè lari, m ka dis, m ka dat. Sa te janm vre, frè m. Fantam m t ap fè sou tèt mwen, wi, frè m. Kòman sa, men? Nan ki sans ou esplike sa? Kòman nan ki sans lan, men? Timoun piti ou ye. E m te di w m grenn sal, m pa di w menm yon bout ganif m pa t gen alevwa pou zam afe. Sa di w pa t gen zam sou ou, men? Ou te ban m sa? Kote m trape l, frè m? Mèd. Men ou konnen se yon bon mafya w ye, men. Ki bò m te bon mafya? Konn se yon mafya w ye. Domèn an m bòdè m, domèn an m se fanm, men. Se fi. M pa te oblije mande w zam ankò non, men. M pa te oblije mande si w gen, m pa te oblije ba w, paske m gentan konnen se yon bon mafya w ye. Depi lè w parèt sou mwen, m konn panse se yon bon mafya w ye. Etanke alye bòdè m, ou di m ou pral anlve yon moun. Ya. Men m pa t konnen pou ki bi, m pa t konnen pou ki rezon m te akonpanye w menm. Men sa m te konnen nan sa w menm. Epi m te mafya men lè ti dam nan t ap pase a, men m te gentan rive sou li, m gentan wè li. Tandiske nou te sou yon misyon. Yo, ou wè la, lespri m pa anpè menm. Lespri m pa anpè. Pase tout nèg yo nan baz la leve kont mwen, nèg yo gen je sou mwen, yo gen dout. Nèg yo panse se mwen menm ki. Kòman yo leve kont ou? Tout nèg yo di se mwen menm ki kidnape misye men. E nèg la te alye nou tout nan baz la men. Ou pa t ka sove tèt ou men. Bay nèg yo yon pawòl men. Sa w ap fè la men? Gen moun ki pa avoka tèt pa yo, yo. Sèl grenn sèvis w ap rann mwen la, silvouplè, w ap fè sa pou alye pa w. Menm jan m te rann ou yon sèvis la, m t ay anlve misye ansanm avè w la, w ap fè sa pou mwen tou menm. Libere misye mwen, pou m alèz. Bay kwòk dan misye ap kagare nan tèt mwen. Libere! Sa w ap di m la menn? M pa ka retire misye kote l ye a non menn. M pa kapab. E menm si m ta fè l, m t ap mouri. Kòman? Ki fòm? Alevwa ke m pa kapab menm, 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 menm. Yo, ou serye de sa w ap di a menn? W ap mande si m serye ankò. Bon jan serye a wi menn. Yo, ban m di w frè m. Wè ansanm avè yon dyab m ap travay menn. Yon dyab. Ki bay mouchwa misye ap vin rale devan m la menn? Sa misye ap fè devan m la? E malfektè a ye tou menn? M pa malfektè frè m. Avè yon dyab m ap travay. M ap fwote ansanm avè w men. M ap manje ansanm avè w. N ap bwè ansanm. Ou angaje ansanm avèk dyab menn. Ou pa di m sa menn. Ou pran m al fè misyon ansanm avè m menn. Yo, ou fè m mal menn. M ka bouke bon moun ap fè travay la men m pa oblije di w sa m ap fè. M pa oblije di w ak kiyès m ap travay menn. W ap travay ansanm avè m. Mwen si m pran m al fè travay la, w ap travay avè m. M pa oblije di w pou kiyès m ap travay tou menn. Yo, ban m di w yon pawòl. Ya. Èske si tout fwa ke dyab ou tande ou di ki w ap travay ansanm avè l la ba w misyon pou w vin pran m la pou w tiye m menn, sa w ap fè? Ah, dezole frè m. Dezole? Dezole. Se pa mwen ki ta vle non. M p ap ba w kou menn. M p ap ba w kou. Ya. Ok? Ban m di w byen. Wè, m pa bezwen konn si ke ou menm, si w ap bay tèt ou nan plas patnè a, ki se lòm klasik, m pa konnen kisa w pral fè menm. Pa fò m bay tèt mwen nan plas li. Ou mete m nan move pozisyon menm. Tande, m pa konn si la toujou. Ou mete m nan move pozisyon menm. Che! Donk ou ka imajine w menm m pa ka dòmi menm. M pa ka, sa fè m mal menm. Pwòp zanmi m menm. Pwòp zanmi m. Chak madi menm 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 menm. Chak madi se misye k ap achte wiski menm. Mèkredi se Keke. Vandredi se Mike menm. N ap bwè ansanm. Ou pa oblije ban m tout non yo. E travay m ap travay, e pa ak tèt mwen m ap travay frè m. Ou te sipoze moutre m kiyès menm. Ou fè m al fè yon bagay m pa abitye fè menm. E poukisa w pa t gade lè nou ta pral fè travay la? Poukisa w pa t gade kiyès ou t ap pran an tou? Yon avètisman menm. M ba w 4 jou menm, ou pa libere misye mwen m ap rive sou w m tande w gen dyab menm. Dyab ou la a manje m. Yo a manje m frè m. Ti chyen sandan ke w ye. M pa pè sa menm. Sa pa ka fè m way. Ou pa ka fè sa. M ba w 4 jou. Yon avètisman. Ou pa ka frè m. Ou fè m mal menm. Ah, menm w ap pase. Shut up menm. Ki yon pale avè m la? M pa konnen, ou mande m pou moun m di w m pa rekonèt li. Lavi mande pou saj wi ti piti. Kote w leve? Nan yon pak ou leve m pa konprann. Ou pou yon moun annik kanpe w nan wout epi w gentan ap mande moun nan goumen konsa. Ou mwen menm. E tou ou pran pou fè tripotay menm, ou gentan rive jis nan malfektè moun nan li gen 10 pitit lan. E gason w ye wi. Wè se pa pou anyen. Ok pale cho, Mwen m ta pale avè w wi. Pale cho. Pale cho poukisa? M te di w m anvi pale. E pa ou menm ki rele m la? Ou pa ka pi prese pase m pou m pale tou non. E mwen k ap pale wi. E m ap koute w wi kounya. Ou pa an fonksyon la? Non. Kijan non an? Mwen w sanble a moun ki an fonksyon, ou pa fonksyone, e sa m vle di w, ou pa fonksyone. E sa m vle di w wi. Men se non m di w. E kouman mo a ou pa konprann genlè? Ou pa konprann mo a? Non, m pa konprann, fè m klè. Si tankou e pa brase w ap brase sou katye a, e sa m vle di wi. Oh, gad jan misye pèmèt, kijan m ap brase a, ou wè m sanble avèk yon moun konsa? Se yon kesyon m poze w demwazèl, w ap reponn mwen oubyen w pa reponn mwen, Men ou pèmèt, kòman pou w ap di m konsa m ap brase a? Ki bagay sa? Men ban m di w, m renmen w wi. E tou asepte m, depi w pa asepte m, m ap fè w asepte m wi. Kote gwo gou m sa sòti? Ki jan w renmen m nan? Konsa w koze menm? Kòman w rele? An cute. Fò m ta al nan labib pou m al dèyè mo pou m vin koze avè w? Fò m ta al nan diksyonè pou m rale de seri pou m vin met devan w nan la? Men kot sa w di m la pou m te gentan renmen w lan tou? M renmen w! Enben kouman m renmen w? E pa mo a sa, m renmen w. Dabò w ka renmen m, sa pa yon pwoblèm non. Pou w renmen avè m? Kòman pou m renmen ansanm avè w la? Wi, e mwen m rele Stardens nan zòn nan la. Tout moun konnen m nan zòn nan. E ou menm menm? Ciara, mesye, Ciara. Bon wap banm non ap fè tout estera sa. Ebyen renmen avèm non, renmen avèm, banm prèv. Tou banm prèv la. Ki prèv poum ba ou la menm? Prèv nou renmen kouman? Oh oh. E pranm pran. E tande. Sa vle di, e pa kotem, e pa kotem ou tap vin la? E pa Bondye ki voye w kotem la? Banm di w yon bagay, wè. Menm timoun nan deyò kounya, jan w rive sou mwen nan ou pap rive sou mwen konsa. Sa sak pase? Kiyè pou m te rive sou ou? Wè ou k te dwe kanpe m sou wout mwen pou koze avèm pou ap di m ou renmen m epi ou jwenn ou jwenn chans ou. E nan aransèl map retire w e nan polo map retire w wi. Pa tou asepte m pou w wè. Oh. Kijan? Wap retire m nan aransèl vre. Ebyen kisa k te genyen? Map retire w. Ou sanble w byen maledve. Wè si w pa asepte m di w ap kwit 100 grès wi. Di blanch ou ap kwit 100 chou 100 grès. Tou asepte m. Ou ka gen pwa ladan l, w ap manje poul, w ap manje tout bagay. Jan w ye la? Wi. Sa w di, ou sou sa ou pa? M pa sou sa, e sa m di m pa sou sa. Epi tou m pa renmen w, m pa renmen jan de nèg tankou w. Ah ou pa renmen m? Non m pa renmen w. Ebyen wè si w pa renmen m, w ap renmen m jan w vle a. M ap renmen w jan m vle a. Wi, jan w vle a w ap renmen m. Ak souf ou. Mwen menm m di w sa. E la m pral wè vre. Nou toujou ap pete pi wo pase bouda nou. Anben fè m renmen avè w. Fè m renmen avè w. Ou pa ka renmen, ou pa p renmen avè m. Menm nan rèv. Alevwa pou je klè. Oh. Epi wè li gon bèl ti bouda wi. Oh. Oh. Apa w frape m. Sa w fè la? Apa w frape bouda m. Ou pa konn sa w fè a? Apa w met men nan kòlèt mwen? Tonnè boule m m ap achte respektan sa w fè a. Bon pa achte. Tonnè kraze m ke m mande Bondye l vini kounya. M se premye moun ki sove m ap achte l nan men w. Pou bouch ou ap di sa. Pou bouch mwen? Ou gen pou w konn moun. E wè w wè m la w pa konnen m. Kòmsi e kalòt m wè w ban m la a? Ou ban m plizyè kalòt ou ban m plizyè kalòt kote m kanpe a? Ok mwen menm m kwè nan sa m fè w men moutre m sa w nan sa w kwè a. Ok pa gen pwoblèm mèsi. Mèsi pou kalòt ou ban mwen an. Mèsi ou mèt ale m pa bezwen w ankò non ou mèt ale wi. Wè salopri sa banm di w yon bagay. Salopri twalèt se la m pral wè kiyès ou ye vre. Fè fanm nan tounen kounya vin jwenn mwen e pa disparèt m di w pou m disparèt non. Talè w fè m disparèt. Men ni, men ni, avè w m pale menm, men wi ou menm sa. Degaje, fè l tounen kounya. Si w pa fè l tounen kounya, m ap mete w atè m twalèt sou ou. M kanpe la, m p ap fè anpil tan non.